Ou pa janm vle abòne, ou konn sa w ap tann. Epi fin al abòne, wi, fè al abòne, wi. Se fanatik li ye. Ann pale bay seri a. Wi, ann pale. M te toujou reve se yon ti ameriken, ti ameriken. Ki ameriken an? Gen moun ki poste yon ti ameriken manke. Ti ameriken. Mwen di ap achte bon, m pa sou achte mòt. Gen moun ki poste sou Instagram, gen moun ki poste sou IG. Yo, bay, bay, bay WhatsApp mwen m ap jere papa. WhatsApp la gen plezi sou li baz, medam yo ap ekri w bagay sa yo. Nèg yo, nèg yo. Veye bouyay, veye bouyay. Ah, sak pase? E bouyay la, bouzen vin pale mal la. Fout. Ey, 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 pandan nou di sa, ou tou fè m sonje bagay la. Bouzen vin pale mal. Talè. Ou renmen bouzen? Non, wa gon ti fanm m ap pale avè sou WhatsApp, m ap met may. Ah, ou pa janm pa met may, ou pa janm pa bon sou fanm. M ap bon, wi. Ban m di w, ban m di w kisa l. Ban m di w kisa l di m ki fè m konnen m ap bon. Tankou la lè m ap pale avè l, li di m lol. Li kòmanse ap di m lol. Ap di m tèt chaje. Li mouri frèt la. Li di m. E pa e de kongo nou ye, konsa yon fanm ap di w. Ou fèt, w ap mouri, w ap mouri konsa, wè. Nan konsa w ap mouri. M pa bon? W ap gentan bon. Sya! M pa bon galan. Menm mwen m pa bon. Bon fanm nan ap di m lol, l ap di m tèt chaje, l ap di m humm. Epi nèg yo di m pa bon. Poukisa nèg yo deplase la? Sa nèg yo gen, m ap bon, mwen m kwè nan tèt mwen m ap bon. Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.